Kijan n ye la guys? Se mwen Roberto Martino, Toto atis paw la. M ap fè ti videyo sa pou m pale klè avè nou, pou m vin dwat. Anpil nan nou wè ti koupe lage ki gen sou entènèt la, nou tande pawòl anpil yo, e Richie bay pati pa l, li fè deklarasyon pa l. E se moman pa m mwen menm pou m bay pati pa m nan, pou m bay verite, pou m pale klè avè nou. Ok, so nou pral dekòtike tout sa k gen pou dekòtike, nou pral pale klè, nou pral vin dwat sou tout pwen yo. Ann ale dirèk sou kisa ki mennen nou la a, ki vre pwoblèm nan. M panse ke jodi a la, e maladi moun nan soufri a, se pa li l di doktè a. E Richie, s on zanmi w ye pou mwen, ou s on frè, ou s on moun ke m respekte anpil, ou s on moun ke, dayè, lè m pale de ou, m toujou pale avèk anpil respè, m toujou ba w tout flè w. Men jodi a la, sa nou t ap debat la, sa n ap pale de li a, se pa li menm ou vin pale de li nan videyo la. Ok? N ap pale de yon pwoblèm ki egziste nan HMI la, kote ke anpil djaz ap plenyen akoz de Klass ki pa janm vle fè fair play la. On jou pou mwen, on jou pou ou a nan bal, nan ouvri bal, nan fèmen bal. Ok? W ap pèdi yon agiman, ou gaye kat la, ou vire kat la nan kesyon koulè. Se pa sa l ye Richie. Ann rete dwat sou kisa pwoblèm nan ye. Kisa pwoblèm nan ye? M konprann ke mesye, nou ta renmen pou tout moun, tout tan, tout moun ap gade nou. Se nou k gwo djaz la. Paske se nou menm ki toujou ap fèmen. Men kot respè a ye pou lòt djaz yo? Ok, se sa m t ap debat. Paske biznis lan gon fair play ladan l, li gon lwa. Kote ke jodi a se pou ou, demen se pou mwen lè n ap jwe bal. Men si m jwe 10 bal avè w, se mwen k ouvri tou lè 10 fwa. Nan onzyèm fwa a, m di, ey, mesye, petèt se ka albòm release mwen ka bay, m mande, m di, mesye, aswè a la, se mwen k ap jwe an dezyèm, paske piblik la soti ta, nou konn sa. Nou di non, pa gen bagay konsa. Se la, se la fristrasyon an vini. Se sa k kreye tout istwa a. Men maladi ou soufri a, se pa li w di doktè a. Paske jodi a, ou pèdi agiman an, ou pa gen agiman, ou vire l on lòt kote. Ok, ou vire bagay la on lòt kote pou moun pa vin kontinye ap mande nou pou ki rezon dèske nou pa ka fè fair play la nan biznis lan. Ok, e se sa k fè m te pale de kesyon de T-Vice, Klass, Klass son gwo djaz, T-Vice son gwo djaz tou. Pou bagay ke nou fè nan biznis lan. Ok, T-Vice chanpyon kanaval, chanpyon festival. Nou fè tout kalite bagay ki gen pou fèt. Nou monte tout podyòm nan lemonn antye. Nou reprezante Ayiti avèk anpil fyète. Ok, sa vle di ke fòk gon fair play nan biznis lan. Li pa ka pou ou tout tan. E se la pwoblèm nan vin kòmanse. E ou pa t janm adrese pwoblèm sa a. Ou vire l kote w te vle mennen l lan. Ok? M te sibi yon kanpay konsa nan debi karyè mwen. Kote ke T-Vice t ap pase twò vit, T-Vice t ap monte twò vit. E gen yon seri de moun ki te met tèt yo ansanm pou yo te kreye yon rimè, pou yo te di ke, ey nèg sa yo, nou pral kanpe yo, y ale twò vit. Yo te kreye yon rimè kote ke yo te monte yon istwa pou yo te di ke, o wi, Roberto te kanpe nan yon bal isit Florida, pou te di ke gen twòp mouch nan lèt la. Ki te totalman fo. Men alepòk, pa t gen rezo sosyo, pa t gen entènèt pou m te ka defann tèt mwen jan m ap fè l jodi a. Ok? Pa bliye m se pitit Robert Martineau, m leve nan Scorpio, m leve sou janm ti kit nan repetisyon. M se yon moun ki renmen tout moun. M se yon moun ki viv ak tout moun. Lakay mwen yo pa t janm aprann mwen pou m te diskrimine. Okontrè, nou se moun ki renmen moun. E dayè, laprèv, nan 30 an de karyè mwen, m travay avèk anpil moun, yo ka temwanye l. So jodi a la, sa fè m mal pou m wè ke se ou menm Richie, zanmi m, k ap vin itilize kat sa a kont mwen. Ou konnen kisa nou pase deja avèk vye rimè sa a. Pou pase pou pi bon, pou pase pou pi bon, ou prale pou, ou prale eseye kraze yon zanmi konsa, nan nivo sa, pou al rale kat koulè, pou al fè jodi a la, kolòn ou yo, kèk grenn fanatik w ap vin sou entènèt, vin lapide m, zanmi w lan, yon moun ki renmen w. Pwoblèm nan pa rive jiske la. Pwoblèm nan se yon pwoblèm mizikal. M desi anpil de ou. Pa bliye ke n ap pase yon moman ki difisil. Kote ke moun ki rantre isit Ozetazini sou pwogram Biden nan, ni moun ki gen estati, ki gen tps, y ap pase yon move moman. Yo dan lensètitid, yo pa konn sa k pral pase. E nou menm se dè anbasadè nou ye. Se moman pou n ini nou, pou n al fè tande vwa nou, ok, pou n chèche yon solisyon pou moun sa yo. Se pa moman pou n ap kreye dezinyon. Ok, nou tout nou se Ayisyen, kèlkeswa koulè po nou, men nou se Ayisyen. Mwen m fèt an Ayiti, m grandi an Ayiti. M twouve ke diskou la, li pa t apwopriye, li trè mechan. Richie, se pa moun sa m konnen an. Ann pale de dosye Reynaldo a, ke w akize ki sabote w 9 fwa sou 10. Alò, ou konnen yon nèg ap sabote w epi ou kontinye ap jwe avè l toujou. Ou pran moun pou enbesil Richie monchè. Se pa vre ditou. Ditou! Pa janm gen sa. Se yon istwa ki te egziste depi lontan kote ke Reynaldo ak Ti Sègo kanpe nan yon lòbi otèl anvan yon bal Klass T-Vice epi Ti Sègo di misye, a m tande w abitye dekonekte djaz, m tande w abitye sabote djaz, bon m ba w defi, m ap kanpe sou stage aswè a ou pa ka fè l. Reynaldo te di l dayè nan yon entèvyou. Se te yon bagay ke l t ap jere avèk Ti Sègo alepòk. Sa pa t gen anyen pou wè avèk Klass. Ditou. Pa vire bagay la, pa vin fè l parèt tankou T-Vice se yon djaz k abitye sabote. Tout moun nan biznis sa a gen de lè yo konn fè ti bagay. Enben gen anpil moun ki plenyen pou Klass, ki di ke gen de line-up tout tan, lè Klass aprann tèl djaz nan yon line-up, li fè retire, li fè retire djaz sa a, oubyen gen yon seri de bagay gen anpil moun k ap plenyen pou nou tou. Men jodi a la, Reynaldo pa t kache sa l te fè a. Li te kanpe devan tout moun, li eksplike, l di, se yon bagay li t ap jere avèk Ti Sègo. E jodi a la, lè n al Nouyòk, se Ti Sègo k kondwi nou, nèg yo konn fè blag sou sa. Epi l pase. Men pa eseye vin kloure Reynaldo tankou yon move moun, tankou yon moun ki pa zanmi w, yon moun ki pa renmen w. Tou lòt jou, pa gen 1 an de sla, Reynaldo monte lakay ou, l al anrejistre Cadelouse k ap chante sou albòm Klass la. Gen anpil fal ki desann vin la nan studio Vice Touké. Reynaldo travay dè zè e dè zè pou l ranje yo, pou l revoye yo pou ou pou albòm ou. Hein? Se moun sa ke Reynaldo ye. Reynaldo pa moun ke w ap fè lapide sou entènèt la, kolòn ou yo, fanatik ou, zanmi w ap lapide l maten, midi, swa. Se te yon istwa Reynaldo a Ti Sègo. Pa gen Reynaldo a Klass. Monchè, m desu. On lòt kote ki fè m pi desu ankò. Richie, m ap raple w, m s on zanmi, m pa yon ènmi. Ok? Pa pase raj ke albòm ou pa twò byen mache a, oubyen raj ti mezantant ou ka gen anndan djaz ou, pa pase l sou mwen oubyen sou Reynaldo. Ok? Ou di ke konpa dirèk rezime a Richie et Arly. Èske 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 w tande sa w t ap di a? Hein? Kisa w fè a Gazzman? Kisa w fè a Gracia? Kisa w fè a Brutus Zenglen? Kisa w fè a Nèg Djakout yo? Kisa w fè a Shabba Ekip? Kisa w fè a Nickenson Prud'homme, Ti Joe, Richard Michael et tant d'autres? E sa k te vin anvan nou yo menm? Ou di konpa dirèk se ou menm avèk Arly. Èske w tande sa w te di a menn? Ou minimize tout moun jodi a la pou pase pou pi bon. E m ap pwofite di tout moun k ap gade m yo la ke T-Vice ak Klass pa gen pwoblèm. Ditou. Se yon pwoblèm ki egziste ant Klass e tout lòt djaz nan biznis lan sou afè jou avan, jou apre. Sou kesyon fair play la. E se pa mwen sèl ki plenyen de li. Chak moun sou wout yo, chak moun ap fè afè yo. M ap pwofite tou pou m salye tout fanatik, tout moun ki sipòte nou, tout moun ki kwè nan nou, tout moun ki aprann konnen nou apre tout ane sa yo nan biznis sa a, ki wè ki kalite moun ke nou ye. Ok, m renmen nou anpil, tout fanatik, tout sipòtè T-Vice, m di nou mèsi. Mèsi le fèt ke nou konprann, nou konprann jwèt ki toujou ap jwe kont djaz nou an. Kat yo toujou ap rale kont nou an, tout tan. E fwa sa a, sa p ap pase. M ap pwofite tou ankouraje tout moun, si w poko fè l, pou w al tande mizik Chef d'oeuvre la ke nou fèk met deyò. Al gade videyo a sou YouTube. Ok. Se plis n ap stream, plis n ap gade, se plis n ap ankouraje djaz nou. Jodi a, T-Vice se yon patrimwàn nasyonal. T-Vice pa pou Roberto a Reynaldo sèlman ankò. T-Vice se pou pèp ayisyen an. E jodi a la nou leve drapo peyi nou, nou mennen kilti peyi nou nan lemonn antye e nou fè l avèk anpil fyète. Ou ka pa renmen T-Vice, men respekte l. M renmen nou anpil, mèsi pou ti tan sa ke n te akòde m jodi a la, epi n ap keep going, pa gen kanpe. Rèd rèd mèt la.